Nou salye tout zanmi k ap swiv nou e se yon plezi pou nou ansanm avè w nan videyo sa. Jodi a ou pral aprann 70 fraz anglè ke w ap tande chak jou nan bouch ameriken. Kòm toujou, abòne si w fenk dekouvri nou, pataje leson avèk yon lòt zanmi, epi kòmante pou w di nou ki kote w ap swiv nou. Without any further ado, sa vle di an kreyòl san n pa pèdi tan, ann kòmanse. Kòman yo di an anglè mwen jalou? I am jealous. I am jealous. Mwen jalou. Kòman yo di mwen timid? I am shy. I am shy. Mwen timid. Kòman yo di mwen selibatè? I am single. I am single. Mwen selibatè. Kòman yo di mwen marye? I am married. I am married. Mwen marye. Kòman yo di mwen fiyanse? I am engaged. I am engaged. Mwen fiyanse. Kòman yo di mwen divòse an anglè? I am divorced. I am divorced. Sa vle di mwen divòse. Kòman yo di mwen vivan an anglè? I am alive. I am alive. Mwen vivan. Kòman yo di mwen chanse, mwen gen anpil chans an anglè? I am lucky. I am lucky. Mwen chanse oubyen mwen gen anpil chans. Kòman yo di mwen kontan an anglè? I am happy. I am happy. Mwen kontan. Kòman yo di mwen lèd an anglè? I am ugly. I am ugly. Mwen lèd. Kòman yo di mwen fatige an anglè? I am tired. I am tired. Mwen fatige. Kòman yo di mwen grangou an anglè? I am hungry. I am hungry. Mwen grangou. Kòman yo di mwen frèt an anglè? I am cold. I am cold. Kòman yo di mwen cho an anglè? I am hot. I am hot. Kòman yo di mwen pou kò m an anglè? Mwen sèl. I am alone. I am alone. I am alone. Mwen pou kò m oubyen mwen sèl. Kòman yo di mwen isit la? Wi, mwen la. Mwen la kounye a. I am here. I am here. Mwen la. Kòman yo di mwen okipe an anglè? I am busy. I am busy. Mwen okipe. Alò nou espere ke ou apresye travay sa ki vrèman enpòtan. Leson jodi a kote ke w ap aprann 70 fraz anglè pou w kapab kominike, k ap pèmèt ou konprann ameriken an e ou menm tou pou w kapab eksprime w nan vi kotidyèn nan. Paske anglè de nos jours li jwe yon wol enpòtan nan vi chak grenn moun, nan vi chak grenn pwofesyonèl. Si ou se yon pwofesyonèl ou poko pale anglè, gon bagay ou manke. Sa vle di ou sipoze pale anglè pou w kapab konplè. Alò nou espere ke ou pataje leson an e kòmante pou w di nou kote w ap swiv nou. Kòman yo di mwen bèl an anglè? Si se yon fi, I am beautiful. Sa se pou yon fi. Si fi ap di li bèl, ebyen, I am beautiful. Sa se pou yon fi. Men si se pou yon gason k ap di mwen bo an anglè, w ap di I am handsome. I am handsome. Mwen bo. Kòman yo di mwen dezole an anglè? I am sorry. I am sorry. Mwen dezole. Kòman yo di mwen tris an anglè? I am sad. I am sad. Kòman yo di mwen satisfè an anglè? I am satisfied. I am satisfied. Mwen satisfè. Kòman yo di mwen malad an anglè? I am sick. I am sick. Kòman yo di mwen geri an anglè? I am healed. I am healed. I am healed. N ap kontinye. Nou espere ke ou vrèman like videyo a. Si ou fenk dekouvri nou, nou gen yon pakèt lòt videyo nou gen sou chanèl la deja. Ou menm, monte sou videyo nou yo pou al gade, pou aprann plis ansanm avèk nou. Kòman yo di, se nan zòn nan la mwen rete wi, se nan zòn nan la m ap viv. I live around here. Se nan zòn nan la mwen rete. Se nan zòn nan mwen rete. Se ozalantou a mwen rete. I live around here. I live around here. Kòman yo di se nan lòt ri a mwen rete? Se pa lòt bò lari a mwen rete. I live around the corner. I live around the corner. Sa se si w ap di mwen rete pa lòt bò lari a. Se nan lòt ri a mwen rete. I live around the corner. Sa vle di mwen rete pa lòt bò lari a. Kòman yo di mwen gen yon ti jan prese, mwen pa gen tan? I am in a bit of a hurry. I am in a bit of a hurry. Sa vle di mwen gen yon ti jan prese, mwen pa gen tan. I am on the move, mwen pa gen tan, mwen prese. I have no time. I am in a bit of a hurry. Sa vle di mwen gen yon ti jan prese, mwen pa gen tan. Kòman yo di yon moun ki bliye fasil, ok? Si m ap di Jack se yon moun ki bliye fasil, m ap di Jack is a forgetful person. Jack is a forgetful person. Jack se yon moun ki bliye fasil. Jack is a forgetful person. Kòman yo di, a, e, sa w ap di a, e li nan pwent bouch mwen, men mwen pa ka sonje l. Ok, se yon bagay ki parèt familye pou ou, men ou pa ka sonje l. Ebyen, kòman yo di sa an anglè? That rings a bell. That rings a bell. Se yon bagay yon moun ap pale de li, men ou te konnen, men ou vin pa ka raple w. Ou konn wè ou rankontre avèk yon moun, ou te konn non moun nan, epi non moun nan nan pwent bouch ou, men ou pa ka raple w de non moun nan. Ebyen, an anglè, sa rele that rings a bell. Ok? That sounds familiar. Ok. Konbyen moun la ki konn al nan mache, men avan yo achte, y ap machande, y ap pran diferan pri pou yo wè ki pri ki pi bon pou yo, pou yo kapab achte? Ebyen, an anglè, kòman w di sa? I like to shop around before buying things. Mwen renmen machande avan mwen achte. Mwen renmen konpare pri avan mwen achte. I like to shop around before buying things. Mwen renmen machande, mwen renmen pran diferan pri pou m wè ki pri k ap bon pou mwen avan mwen achte. Ok. Si m ap di yon moun, kite m an repo m. Ok? Ok? Kite m an repo m. Kòman yo di sa an anglè? M ta ka di leave me alone. Wi, li bon, li trè bazik, men nan nivo ki pi avanse w ap di cut me some slack. Cut me some slack, sa vle di kite m an repo m. Cut me some slack. Kite m an repo m. Ok, restoran sa a, li pa gen parèy. Se meyè restoran ki gen nan zòn nan. Ok, restoran sa a bay bon manje, yo sèvi moun bon byen. Yo sèvi moun byen, ebyen, kòman m ap di restoran sa se li menm ki meyè nan zòn nan, m ap di, This restaurant is the second to none. This restaurant is the second to none. Sa vle di, restoran sa a, li pa gen pase l, li se meyè a, li se top la. Nou espere ou konprann. Kòman w ap di yon moun pase yon bòn joune an anglè? Have a nice day. Have a nice day. Pase yon bòn joune an anglè, ou di sa. Have a nice day. Have a nice day. Ok. Kòman yo di an anglè, tout sa m fè pandan jounen an pa mache. Mwen rankontre anpil pwoblèm pandan jounen an. Ebyen, it is just not my day. It's just not my day. Jodi a se pa jou pa m. Tout sa m fè tounen kont mwen jodi a. It is just not my day. It's just not my day. Tout sa m fè jodi a tounen kont mwen. Alò nou espere ke ou vrèman aprann. Kòmante leson an pou di nou ki kote w ap swiv nou. Si w renmen leson an, pou n kapab pote plis pou ou toujou. Kòman yo di an anglè, ok, mwen te ansanm avèk yon zanmi m nan yon espas epi m ap di zanmi m nan, an nou ale. Fason ki pi fasil w ap di sa se let's go. Let's go ki vle di an nou ale, an nou deplase. Men si m ap pale de nan yon anglè ki pi avanse, m ap di let's bounce. Let's bounce, sa vle di an nou kite espas la, an nou ale, an nou deplase. Ebyen m ap di let's bounce. Let's bounce. M espere ke w aprann anpil de leson sa, n ap kontinye e n ap vrèman ede w la pataje leson. Kòman yo di mwen lib an anglè? I am free. I am free. Mwen lib jodi a. I am free today. Mwen lib jodi a. I am free today. Kòman yo di mwen diferan an anglè? I am different. I am different. Kòman yo di mwen byen an anglè? I am good. I am good. Kòman yo di mwen onèt an anglè? I am honest. I am honest. Mwen onèt. Kòman yo di mwen blese an anglè? I am injured. I am injured. I am injured. Mwen blese. Kòman yo di mwen parese an anglè? I am lazy. I am lazy. Kòman yo di mwen serye an anglè? I am serious. I am serious. I am serious. Kòman yo di mwen mal an anglè? Sa, mwen p ap bay repons lan, ou menm pou di m li nan kòmantè a. Mwen mal. Ok. Let's keep on. N ap kontinye. Nou pral nan kèk lòt fraz ki pi enpòtan toujou. Kòman yo di mwen pa fè w konfyans an anglè? I don't trust you. I don't trust you. Kòman yo di mwen pa kwè w an anglè? I don't believe you. I don't believe you. Mwen pa kwè w. Kòman yo di mwen pa konnen w an anglè? I don't know you. I don't know you. Kòman yo di mwen pa wè w an anglè? I don't see you. I don't see you. Mwen pa wè w. Kòman yo di mwen pa bezwen w an anglè? I don't need you. I don't need you. Mwen pa bezwen w. Kòman yo di mwen pa vle w an anglè? I don't want you. I don't want you. Mwen pa vle w. Kòman yo di mwen pa konprann ou an anglè? I don't understand you. I don't understand you. Kòman yo di mwen pa pale avè w? Mwen pa pale avè w. I don't talk to you. Mwen pa pale avè w. I don't talk to you. Kòman yo di mwen pa akize w an anglè? I don't blame you. I don't blame you. Mwen pa akize w. Kòman yo di mwen pa rayi w an anglè? I don't hate you. I don't hate you. Kòman yo di mwen pa renmen w an anglè? I don't love you. I don't love you. Kòman yo di mwen pa fè w mal an anglè? I don't hurt you. I don't hurt you. Mwen pa fè w mal. Kòman yo di mwen pa sonje w an anglè? I don't remember you. I don't remember you. Kòman yo di mwen pa tande w an anglè? I don't hear you. I don't hear you. Kòman yo di mwen pa deranje w an anglè? I don't disturb you. I don't disturb you. Kòman yo di mwen pa manyen w an anglè? I don't touch you. I don't touch you. Kòman yo di mwen pa dwe w an anglè? I don't owe you. I don't owe you. Kòman yo di mwen pa mande w an anglè? I don't ask you. I don't ask you. Alò, nou espere ke ou vrèman apresye leson an ki vrèman, vrèman enpòtan tou. W ap aprann anpil fraz ke pwobableman ou pa t konnen, oubyen ou potko te konnen, e ou tou pwofite konnen yo. E pa bliye di nou ki kote w ap swiv nou pou nou kapab voye yon big up pou ou, yon gwo salitasyon pou ou. Kòman yo di sa k pase an anglè? Sa k pase? What's up? What's up? Sa k pase? Kòman yo di a, anyen de espesyal, anyen menm? Nothing special. Nothing special. Anyen menm, anyen de espesyal. Kòman yo di mwen gripe an anglè? I have the flu. I have the flu. Sa vle di mwen gripe. Kòman yo di mwen pral travay an anglè? I am going to work. I am going to work. Mwen pral travay an anglè oubyen mwen pral nan travay. Kòman yo di Mwen pral achte manje. I am going to buy food. I am going to buy food. Sa vle di mwen.